Konviksyon e pa vre, li pale da fè pè. Yo, imaj man nwa anpil, wi. Bon, okipe jan, wi. Di pat wey. M frape pou ou, wi. Eh? M renmen jan w ye devan Youri a. Ou renmen jan m ye devan Youri a? Fò m fè l eksplikasyon, mwen ap di w men gwosè vant mwen nan tounaj Youri. Kiyès? Youri k di w sa? Non, nan tounaj Youri. Yo pa di w non, bon vant lan plat. Fon foto poste l non. Bon m pran devan kounye a mwen di vant mwen. Ou wè w ka fè l nan videyo a. Ou menm? Non. Avan w fòse mwen. M plis renmen lè m fè l nòmal. Ou fè l? M gon kwòk nan bouda m la si n bay men. Koupe. Chanje pozisyon. W ap pran toulède nèg yo, w ap pran toulède nèg yo, epi misye ap pran kòb. Oubyen pran sa. Pran kòb, misye ap pran toulède nèg yo. Mikwo a bon. Sa pa desann mikwo a non. Kòk m bezwen. Ale, 3. Ale fò misye. 4, aksyon! Monchè m bezwen papa. E monchè ou konnen m konvèti. M konvèti e m pa vle kòmsi pou gen ènmi avè m. Petèt si jamè m gen ti pwoblèm ansanm avè w, m ta mande w silvouplè. Konprann kisa m di w la. E preche w ap preche, w ap preche pa kounye a dènye moman? Non, e pa sa. Lè m ap di w sa tou, ou konnen Jeff se frè m li ye. Jeff se frè m li ye. M ap mande w tou, ou menm, ou ka fè ti pale avèk Jeff. Paske moun depi jwenn ou mande m. M mache mande tout moun ki gen pwoblèm avè yo padon pou mwen. Paske yo fè m konprann ke si m pa mande moun padon, moun sa pa ka al nan syèl. M konnen ke w padone, e se si. Fè ti pale avèk Jeff pou mwen tou frè m. Antanke Jeff se frè m li ye, m ap di w sa tou. Mwen gen bon relasyon avèk Jeff depi lontan, e se pa yon moun m ka janm bliye nan vi m. Frè pa m nan. M mande w padon. E se si, eseye fè ti pale avèk Jeff pou mwen. Bon, dènyèman, kòmsi ou te bwè oubyen kòmsi sa k te pase? Non, se pa sa frè. Bib la di konsa, les choses anciennes sont passées, voici toutes choses sont devenues nouvelles. Sa vle di ke tout bagay yo pase deja, kounye a tout bagay se yon lòt nouvèl yo ye. M ap eseye pale ansanm ak misye, men m pa konn si misye ap aksepte non men. Men frè m, konsyaman ou pa gen okenn pwoblèm avè m nan travay? Ah mwen, m pa janm gen okenn pwoblèm avè w non, sèlman e la konsa l ye, bagay kòmsi m pa ta janm pito kòmsi frè Jeff fè bagay mal, ou konnen, kòmsi nèg la e la l ye bagay kòmsi bagay sa yo, m pa konn sa k te pase w menm non kòmsi w ta fè bagay. Tande frè m, gen tout fason pou movèzespri antre nan tèt ou frè m. Ou konprann, kounye a m chanje m se yon lòt moun. E m ap di w sa byen frè m, lè kounye a n ap pale nou pa ka di nenpòt pawòl paske antanke yon moun enstwi k ap sou bon kote, Sorry, sorry. Mwen ta pale de sa misye. Bon la, nou gen la tout moun ap Monchè frè m, tankou lè kounye a nou bò kote mesye, nou konnen nou pa ka pale nenpòt pawòl. Paske antanke yon moun ki konvèti, se pa nenpòt pawòl ki ka sot nan bouch nou. E pa nenpòt pawòl nou ka tande tou. E frè m, fò w konnen sa Bib la di konsa, pou peche aksyon, pou peche pale, pou peche panse. Sa di gen tout jan kòmsi pou fè peche. E frè pa m, m ap di w sa, m mande w padon, di Jeff konsa pou l padone m. Paske m pa vle al pale avè l pou l fè m malonèt. Non, kòmsi moun k ap sèvi levanjil kòmsi pa konn fè wont, men m ka toujou pale ansanm avè l. M ap eseye pale ansanm ak misye kòmsi pou m wè sa l ap di m, apre sa m a fè w konnen nenpòt bagay la, ou konprann, paske dènyèman kòmsi l te vin klè nan tèt mwen, menm jan w di la, men. Non. Antouka men, kòmsi. Sa se bagay pase. Antouka men, m byen kontan kòmsi si w al legliz kounye a men nou fon lòt chimen. M konvèti. M konvèti. M gon lòt chimen m ap swiv. Men antouka men, m ap eseye pale ansanm ak misye pou men, al gad men. santi m kontan menm, kounya m wè m alèz avè w, m pa gen okenn pwoblèm avè w, kè m lache, kè w lache. M kontan anpil wi frè m. Mèsi, Bondye beni w wi. Dakò frè m. Ou panse w t ap bay yon ti, yon ti. Ou sonje menm bagay m te fè w nan kay mwen an? M bezwen yon ti bagay nan men w. M bezwen yon ti bagay nan men w. Menm bagay la. M bezwen yon ti bagay nan men w. Ok? Epi apre yon ti tan, fè yon ti pran, yon fade. Apre yon ti tan, epi m di aksyon. Vava, m ap di aksyon. Pòt la, kounye a, pòt la pa menm ye. Oswa sa telefòn. Ok, m ap vini. Ou di, oh, kouzen, antre non. Kounye a, epi menm moman an tou, w ap di, kouzen, antre non. Epi menm moman an, kouzen, w ap kanpe la konsa, w ap di, kouz, sa k pase? Avan m antre, sa k pase? Paske m twouve m pa konnen w konsa. M konnen w byen. Epi menm moman e lè a tou w ap di, antre, antre pou n pale. Jan m di w la. Ou tande? Epi menm moman tou, w ap antre avè l. Ok? W ap antre. N ale. Ou deyò. Ou tande tout bagay yo wi. N ale, mesye. Antre. Pran kay la konsa. Fè yon ti pran jan m te di w la. Epi, èske w konprann sa? W ap fè yon ti ale konsa sou li? Non, monchè, w pa gen ale. Ou di menm jan a bò lele a. Non, ok, m ap pran. Ok, san souke. Ou mèt pran dirèkteman. Ok. Apre yon tan, m ap di l aksyon, l ap sòti, w ap vire avè l, ki al nan baryè. Ah, men, mèt atann, tande. Tande. Ba l, ba l. Ba l. Kanpe la. Kanpe la. Pou teste m. Monchè, m ap kenbe w anpil non men. M ap kenbe w anpil paske fò w antre lakay ou. M ap kenbe w anpil non. Vrèman pale a, kòm li fin ta, se demen si Dye vle pou m fè l avè w. Fò m di sa k pase a monchè. M ap di, men ou konn tout sa k pase monchè. Wi ou konn tout sa k pase. Wi, ki pwoblèm ou gen ansanm ak madanm ou? Lakay ou m sot. Ah, men sa k pase menm? M di wi, madanm ou pa ansanm avè m, m pa renmen w soufri. M pa menm bezwen pale avè w, ou gentan konn tout sa w pral di misye. Ou konprann? Fè yon 4 minit, yon 3 minit ap pale a misye, epi w ap di misye, monchè, fò w antre lakay ou. Demen si Dye vle n ap pale. M konnen gen anpil bagay w ap kache m non. W ap di m, kouzen, pa gen pwoblèm, m ap antre lakay mwen. Pa gen pwoblèm. Ok, antre. Ok. 3 minit konvèsasyon. Ok, antre ansanm ak misye, 3 minit. Vant Youri preske rive sou volan lè l ap kondi. Malè Youri. M ap fè pou ou. Nan, mesye. Yo, yo. Li gen dan dòmi. Ti je misye piti. Wè tout moun dòmi. L ap dòmi la. Bon, mesye. Rasta. Ou konprann? E nou l ye? Wi. Ok, ou prè la? Ok, lè lè ale. Ale. Sa ka fèt tout moun? Se Denica k nan kay la. M ap mande nou al follow Lele Team 3 wa. Al follow Youri Team 3 wa. E nou k ap fè koze, e nou k gen bèl feyton, E nou k ap mennen. Al follow nou pou wè tout sa k ap pase nan tounaj e pou ka swiv tout Epizòd yo 9. E nou ye. E nou ye. Al follow Lele, Team 3 wa, Clifford Team 3 wa, Youri Team 3 wa. Monchè, fò w vin nan lè sa la vre menn. Ya fòkè wi men fòk ou te vini menn. Menm lè se pa tout bagay n ap ka pale jodi a, aswè a la. Gen bagay se demen si Dye vle n ap ka pale yo. Men fòk ou te vini bro. Monchè menn bagay yo anpil wi menn. Bagay yo anpil menn. M vrèman pa konprann sa k ap pase konsa tou menn. Vrèman pa konprann sa k ap pase menn. Monchè fòk ou te vin kote m pou nou te pale kanmenm men. Yow, tèt chaje menn. Monchè m pa konprann menm. Sak genyen? Tout moun anfòm? Tonton tout moun anfòm menn? Monchè w konnen m t al lakay ou menn. Lakay la? M t al lakay ou menn. Sak te gen lakay la? Sak pase? Ou konnen menn. Monchè madanm ou ap soufri anpil menn. Madanm ou ap soufri menn. Madanm ou ap pale m yon ekip bagay menn monchè. Ou konn madanm li fè m mal menn. Li fè m mal. Li fè m mal menn. Imajine w moun nan se fi l ye gen bagay moun nan pap ka aksepte. W ap dòmi deyò. Moun nan ap toujou an dout. Ou konprann sa m di w la moun nan ap toujou an dout. Lè w dòmi deyò sa k di moun nan se nan bagay biznis ou ye menn. Ann fè yon lojik li te ou menm. Epi li menm li nan biznis epi li sòti li dòmi deyò. Kòman w t ap ye? Kòman w t ap santi w? Monchè mwen konprann ou, monchè mwen konprann ou. Youri, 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 chanje bagay yo. Chanje bagay yo. Mwen, mwen rele w pou w vin la, se paske m pa ka kenbe ankò. Alò e pa tout bagay n ap ka pale aswè a la non. Demen si Dye ve, nou gen lòt bagay pou nou pale ki plis enpòtan toujou. Leta, m p ap ka kenbe w. Men Youri. Gade m. Ok, bon. Action. Bon, kouzin an pale. Ou di m ou pa ka tann demen si Dye ve pou m vin kote w. Bon, se fòk gon gwo pwoblèm kanmenm. Eksplike m. Pale avè m. Bon, w a eskize m dèske m fè w deplase ale sa. Se pa abitid, men franchman m pa t ka tann demen si Dye ve pou m te eksplike w sa k pase an. Ok. Kòm ou ka remake, Youri poko antre non. Youri poko antre? Kòman poko antre? Misye si, m pa konnen si l ap dòmi oubyen si l ap antre. Dòmi sa vle di Youri konn dòmi deyò? Oh, souvan. Ok. Kouzen, se vre m pa renmen kòmsi foure, kòmsi nenpòt ti bagay ki pase nan relasyon m ap rele moun rakonte, men sa resi twòp pou mwen, kòmsi ou menm avèk tonton w nan, Youri te prezante m, m oblije rele rele w pou m eksplike w sa k pase a. E depi lè kouzin mwen te la a, ou sonje? M te sa m te fè w fè konesans ansanm avè l. Kouzin ou an ki rele Denica. Ok, Denica, Denica. Depi lè kouzin mwen pa la, Youri chanje avè m konplètman. Sa vle di depi lè l kite la Youri chanje. E l menm arive dòmi deyò. Toutan. M pa konnen Youri gen tanperaman sa poutèt sa w ap di m la yo m wè e pa bagay kòmsi ki sanble Youri ditou ditou paske sa pa stil Youri menm menm dòmi deyò non sa pa stil Youri sa k pase. Li gen sa k pase menm lè pa gen travay li pa fè jounen la menm lè gen travay li pa la sa vle di son moun ke m pa gen kontwòl li nan kay la ditou e gon seri de bagay k ap pase menm sou Arnel son bagay m pa vrèman renmen fè kòmsi bagay sa franchman chak lè m. Men koze talè talè talè. Chak lè m sonje bagay sa kòmsi chak lè m panse ak bagay sa yo sa tèlman ban m anvi. Men kote ba kòmsi kote bagay sa sòti menm kòmsi men m ka di w sa men kwè nan mwen m pa konnen sa estil Youri ditou non. Mwen menm tou. Kote bagay sa sòti menm. Ebyen vwala. L'homme change à tout moment. Men èske w pa pale avè l ou menm? Ou pa pale avè l? M poko pale avè l non. Lè l dòmi nan lari konsa kòmsi m panse l gon eksplikasyon pou l ba ou, sa k pase, sa l di w? Kisa l di w? Bon, premyè fwa l te dòmi nan lari, l te pran pretèks. M te konprann, bon, m te eseye analize sa l di an. Sèt fwa si, li pa ban m ankenn eksplikasyon. Ou konprann? Kounye a, se mwen k ap reflechi, m ap di, lè l sòti, l pa rantre, m ap di, èske se bon pwoblèm li genyen? Èske se si? Èske se la? Li pa rele m, li pa rantre. Ou wè li? Menm sou kanè, kòmsi kòb ap plede disparèt tanzantan. San eksplikasyon. San eksplikasyon. Bagay ki pa janm konn fèt. Premyè fwa. Bon, mwen menm m pa twò gen moun nan Sendomeng, se kouzin mwen an m genyen sèlman. M te ale, m eksplike l sa. Kiyès? Kouzin ou an ki pa la ankò? Wi, wi. Ou konnen, se li sèlman ki zanmi m, ki kouzin mwen, ki tout bagay. Donk se li sèlman m te ka rakonte sa. Aprè sa, se yon fanmi Youri avèk tonton an. Bon, tonton an vrèman li pa disponib. Men m panse, si w fè yon ti pale avè l pou mwen, l ap vrèman bon. Bon, si se pou pale, m anfòm mwen. Dayè, sa ou pa t menm bezwen mande m li menm, m konnen sa e dwa m, m sipoze rele Youri pou m pale a Youri, pou m mande Youri sa k ap pase konsa, paske w a imajine w jan bagay ap dewoule a la, ou di m Youri ap dòmi deyò, e Youri ap pran kou, e bagay sa se yon bagay m vrèman pa konn kote Youri sòti sa, poutèt bagay sa pa tanperaman Youri, m pa, sa se yon bagay m pa konnen nan Youri menm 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 w ap Men di mwen, ou pa janm wè l? Bon. M wè Youri, se pou wè m wè l. Men Youri se yon moun kòmsi ki gen dwa pale avèk ou la, kòmsi se yon moun ki anvi pale yon bagay avè w men. Konnen, kèk fwa moun nan e granmoun li ye, gen kesyon ou pa ka poze moun nan. Ou konprann sa m ap di w nan? Mwen konnen gason a gason ka toujou mande l sa k pase a epi mwen menm m ap konnen plis paske mwen menm li ka pa vle di m tou e mwen menm sispèk gon bagay k ap dewoule ke m ki pa ki pap fè m byen si m konnen. Si se pou konseye Youri, m toujou konseye Youri. Men mwen menm mwen konnen Youri gen bagay, menm lè yon moun ta filme Youri kòmsi pou ta montre m li k ap fè m ap di l manti, poutèt m konnen pa stil li. Paske sa pa tanperaman l pou di m dòmi deyò a se pa bagay m konnen. Lè fini tou m vrèman pa ka konprann sa e m konnen nou te byen pwòp e kote bagay sa sòti? Kote bagay sa sòti? Li gen lontan l ap mal viv la wi. Lontan. Ya, avantyè m te wè w vrèman m pa t vle di w sa, men bagay yo kòmanse lontan. Men ou di m se depi lè. Depi lè kouzin mwen an sòti an, bon m pa konnen, m pa konnen, m pa konnen, m pa ka konprann sa k ap pase an. Ok. E bagay sa tèlman boulvèse lespri m franchman. M pa konn ki pis nan mwen pou pran. Depi lè m parèt pou bagay an tou m santi w pa byen paske Non men sa pa fè m byen. M konnen lè w wè m m konn kòman w toujou mete kò w, m wè w pa ge, m wè w sonb, m vrèman pa ka konprann vizaj ou. M vrèman pa men kouzin m pwomèt ou sa, fè m konfyans cheri. Fè m konfyans. M ap pale ak, m ap rele Youri, m ap mete Youri chita, m ap pale ak Youri. Menm lè m konnen se yon nèg ki yon ti jan difisil, konprann sa m di w, men m konnen l ap tande m, e sa m ap di l yo tou l ap tande. Paske fòk mwen konn kote bagay sa sòti, e fò m konprann li tou. Paske, imajine w, ou pa yon move moun, ou se yon moun ki respekte moun, e m vin lakay ou, ou toujou resevwa m byen, dayè se nou fanmi Youri, se nou menm ou konnen. Si gon bagay se nou menm pou vin dil, ou konprann tankou jan w fè a se sa ou montre kòmsi ou respekte fanmi an, ou konprann men sa wap di yo la se pat bagay m te atann ditou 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 e mwen menm konn Youri toujou dòmi lakay li chak jou. Li ki te di bon li di li dòmi lakay ou, on lè li di li dòmi lakay ou. Non, li di pa ka di. Li pat dòmi lakay ou vre? Kouzin, banm. Kanpe. Lè l di w li pa t dòmi lakay ou, w ap di, wi, wi, gon fwa l te dòmi lakay ou. W ap di, bon, antouka, kouzin, ou konnen m ap ta, kite m ale. Kite m ale, m ap rele misye pandan m nan machin nan, pou m konn kote l ye aswè a, pou m jwenn ansanm avè l, pou m pale avè misye. Pou m konn, m ap rele misye kanmenm. Pandan m nan machin nan pou m konn kote misye ye, fò m jwenn ansanm avè misye kanmenm, m ap, fò m pale avè misye. Men, m pwomèt ou sa, whatever kote misye ye a, aswè a l pa ka dòmi deyò. Fò m rele l, menm lè se yon bagay l ap regle, nou p ap di e nan feed li, ou konprann, gen dwa se kèk pwojè l ap regle, ou konnen nèg ki toujou ap chache bagay sou konpitè, men m ap fò l dòmi nan kay la kanmenm, epi w ale, ok? W ap di, li pa t dòmi lakay ou vre, ou tande? Li pa konn dòmi lakay ou pou m ka di on fwa. Non, fwa l te di m li dòmi. Se yon sèl fwa l te pale avè m sou sa, li pa t pale avè m ankò non. Ok, men sa mwen. Talè, fò m lage, fò m lage sa mwen nan tèt mwen. Fò m lage. Pa gen pwoblèm, baz. Ok, papa. Konnen misye pral leve, ou pral leve pou al ouvri pòt la pou li. Ale, baz. Mizik sa fò. A konbyen m te di w m te ye talè a menm? 125. 125. Bon. Pa bliye non m ap di bon. Oubyen m di w wi, wi, misye te dòmi lakay mwen. E ou k ap reponn wi, kès? Wi, wi. Oubyen m di w wi, wi, misye te dòmi lakay mwen. Bon, antouka, kite m ale. M ap rele misye kanmenm pou konnen sa misye ap regle a l pa ka dòmi deyò aswè a. Ok, pa bezwen di si l pa dòmi ankò. Di sa l ap di, l pa bezwen di bay dòmi an. E ou k ap reponn. Si l pa bezwen di bay dòmi an. Li. Se pa bagay sa m ap wè, se bagay k ap bon pou mwen k ap bon pou ou. Kòb yo ban nou retire yo. Kòb ban nou retire yo, se pou m pa di w, m jis pa gen tan pou m di w yo. M retire kòb yo se pou menm pwojè sa cheri. Se yon ti tè n achte ansanm epi w ap di wi. Kòm m te di w m pa vle w nan fè biznis sa men si w ap fè yon bagay, w ap di non cheri. Se yon pwojè nou menm ki nan travay la. Nou deside n achte tè a, n ap fè apatman pou nou ka Airbnb, n ap prete yon kòb labank pou nou ka mèt la pou nou ka. W ap di men cheri, fò w pale avè m wi. Wi, fò w pale avè m wi. Ou mete m nan pozisyon, w ap fè m rele kouzen w, w ap fè m rele moun, w ap fè, fò w pale avè m wi. E se sa m di w, w ap fè m rele moun, w ap fè m rele moun Youri, w ap fè m rele moun, w ap fè m, ou bagay, w ap fè m ap mande moun konsèy, w ap di a. Si w te gentan pale avè m, m pa ta pral nan rele moun al mande moun bagay. W ap di a cheri, m konprann bebe men fò w ban m tan tou cheri paske w konnen fò n prepare w bebe, fò n prepare epi w ap bay akolad tout bagay fini, yo konvenk ou. Ok, w ap konvenk ou. Se yon tè w achte pou n ta nan kèk nèg yo lè w ale twò ta ou ret dòmi. Bagay. Brother, vin, vin frape. Kot Youri ap kanpe pou l pale avè l? M ap chita. Youri, Chanje lens pou ka. Youri, ba kès filme pou. Kès filme pou Youri. Non, Youri, w ap sòti w ap rantre. Mwen ki talan sa. M gen talan sa. Wi. Kote m kanpe? M kanpe sou tèt la. Kote w ye? Vini baba. Vini chat. E vre. E vre. Wi. Ok, ou bon? M tande moun ap rele Jeff wi. Kote? Mikwo. Ou santi w alèz la ou gen Youri k ap vini chita tout bagay? Hein? Bon, konsa e pa bon, si nou deplase limyè la, ou konnen nou pral deplase l ankò, paske sa parèt, sa parèt nan chan. Sa byen. Eskize m pase. Ebyen, ann deplase limyè yo, epi nan replase yo ankò. Baz, vin ba l, vin ba l, pa fè tout sa, pa fè tout sa, vin. Ou ka pran Youri a 50 lòt vini vin chita bò kot manzè? Enben ok, mwen pral fè tout sa. Pa bliye Youri lanmou, m ap jere demwazèl la. M poko pase non. Ok. Li bon la. Li parèt. Baz, vin kanpe nan pòt la, m kontan yon bagay mwen. Fè kòmsi w ap antre vin. Youri pi wo ke misye men, fè Youri fè l. Youri! Fè Clifford fè. Kanpe nan pòt la, tande, kanpe la, kanpe la. Avanse chita Youri. Vini chita. Youri, bon kalòt ou pa pran nan mouda tèt ou. Youri chita jan w dwe chita Youri. Jan w ap chita. E konsa m ap chita. W ap pale ansanm avè l konsa w ap ye pandan w ap pale avè l la? On moun w ap konprann epi w ap chita jan w wè la. Ok. Gen Youri byen la bon. Ado. Youri pa gade kamera yo. Ok. Bon, hein? Bon, bon. Chache yon matinèt pa egzanp. Fèmen pòt la. Bon, met sa anlè nèt. Lè Youri vini, fò gen may tou vle. Lè Youri vini, w ap desann sou li. Monchè. Ebyen pwoteje l ap pwoteje w la ou menm. E mizè w ap fè tèt ou pase sou tou desann ba la. Li poko wè. E pwoteje l ap pwoteje w. Ok. Ou prè? Ok. Silans mesye. Aksyon! Chérie. Kòman w ye bebe? M la wi, jan w te kite m nan m la. Sa w gen la chérie? Kote w te ye la? Kote w t al frite la menm? Kòman sa? Kòman sa? Ou pa menm mande m kòman jounen m te ye. Kòman jounen w te ye? Depi kilè w te. E sa k nan tèt ou cheri? Depi m deyò e sa k nan tèt ou? Talè w serye? Non w pa ka serye. Se blag. Kòman sa si m serye a? Gad Youri avè m mesye. Ou sòti ou fè jounen w deyò menm w apèl ou pa mwen. Epi ou vin la, britsoukou, epi ou vin. Talè. Cheri ban m esplike w. Ou gen tout rezon pou w fache ansanm avèk mwen. Paske m fè jounen deyò m pa ekri w, m pa rele w. Ou gen rezon pou w fache. Kòm dabitid, dat ou pa rele ekri m ou pa rele m, dat ou ap fè sa, e premye fwa w ap fè sa? Men kite m fin esplike w non cheri. Sa w gen pou w eksplike m anyen ankò non. E gran timoun mwen ye m konprann. Donk kisa? Sa w pral eksplike m la? Ban m kite w fin pale aprè sa m ap esplike w sa m gen pou m esplike w. Ok. Kounye a pran son ou kapab paske Youri, ban m di w yon bagay. E m byen kontan w ap di Youri bon m bezwen pale avè w. Avan w pale avè m, mwen ban m pale avè w. Youri, si w santi kòmsi pa renmen m ankò oubyen men di m. Paske m pa renmen jan w ap aji an, se pa konsa w te ye avan. Men sa w fè, men sa w fè, men sa w fè. Kounye a, ou fin pale ak misye, kounye a, pale ansanm avè m. Pa bliye, kenbe menm to a. W ap di, Youri gade, kite m pale avè w. Paske mwen, m t ap tann moman sa a pou n pale. Men kòm ou antre la, gade, li pral minwi, kounye a m pale. Gade w avèk avan, kòman w santi w Youri, depi a setè w konn la? Kounye a se minwi, oubyen w antre ou pa antre, kòm kouzen w nan te di m, l ap pale avè w, bon, petèt gen nèg ki rele w ki fè w vin la aswè a. Paske m panse w pa t ap vini. Nan. Mete men sa nan valiz la. M ap rele w talè, m okipe. Ey, Jeff, di m di w konsa l ap vini, li p ap ka ret la. Di li ale m prale. Di li ale m prale. Ou dòmi? Ok, good. Baz, tout jan w te ye. Tout jan w te ye. Konsa w te ye? Ok. Baz, fè yon ti kanpe. M desann. Zanmi an mare. M prè. Li prè. Eskize. M ap travay, m di w m ap rele w talè. M pale fò non. Bye. Record? Wi. Action. Bon, avan w pale avè m, ban m eksplike w. Kòman w santi w? Ou santi w byen? Jan w ap fonksyone a, ou santi w alèz, pa vre? Kijan m fonksyone cheri? Oh non. Ban m ranje kò m. Wè ki lè nou fè la kounye a, l pral fè minwi. Dabitid ou te konn antre la a 7 è. Bon, kòm kouzen w nan t al pale avè w, byen ke se li k fè w vin la paske. Ki kouzen? Kiyès nan kouzen yo? Ou konnen kiyès nan yo. Kiyès nan yo ki fè m fè konesans? Cliff! Cliff! Ban m yon ti silans, silvouplè. M ta pral te kouri, m pa vle tounen an zewo. Cheri, fè bagay la pi pwofesyonèl cheri. Youri, ban m fè yon ti pale avè w. Paske m ta renmen konn kot konsyans ou ye. Kòman w santi w Youri? Antre nan konsyans mwen. Ebyen, antre nan konsyans ou. N ale. Chòv Youri avè w. N ale cheri, n ale cheri. Gade m, gade m. Ok. M ba w record. Yeah, m prè. Gade Youri cheri. M ap pale avè w, gade. Ok. M prè. 3, 4, action. Youri, ban m di w. Kòman w santi w? Kot konsyans ou ye? Hein? Kot eta dam ou? Kòmsi sa yo, franchman, y ale. Gade ki lè l ye. Minwi. Dabitid ou konn antre la a 7 è. Bon, kòm kouzen w nan t al pale avè w, byen ke se li k fè w antre la, ou te ka pa antre menm, men. Kòmsi ou pa santi w, ou pa santi w jennen, ou jis vini ou pull up. San eksplikasyon, epi w ap vin mande m sa k pase. Youri, sa w ap fè a la a, depi kilè sa te nan tèt ou pou w te fè l, wè? Kisa m fè cheri? Ou pa fè anyen non. Ou pa fè anyen. Di m kisa m fè? Sa w fè? An sòt. Youri ou pap jwe menm monchè, retounen a zewo monchè. Non, Youri ret monchè Youri monchè. Ban m di w yon bagay. Fon aksyon, fon aksyon tou Youri lè m di w tande m, yon moun ou vin konvenk monchè Youri. Non, men tande. Pou di avan ou pale, Youri avan ou pale a ban m di w. Ou pa di, ou pa di. Lè l fin pale, aprè sa m ap pale. Li gen pou l di konsa bay kòb la. Wi, men l ap rate, fò w kenbe l tou pandan l ap rate a, bon, e konsa sèl. Enben lè m mande kisa m fè, li te ka di m. Epi mwen menm aprè pou m konvenk li. Men fò m tande l avan paske m pa di l pale. Youri ap jwe kòmsi l pa t gen madanm mesye. Gade je, gade je. Misye ap toujou sove kounye a. Epi Youri galan mete gann. On bon kalòt pou n pase nan mouda tèt li. Ok, ok, kamera. Ok, nan, nan, nan. Menm bagay sa ou t ap di misye a pou di Youri, Youri sa k pase w, kòman w aji konsa tèl bagay. Ou genlè gen dwa di sa. Nan, nan, nan. Ok, m bon, m bon. Ou bon a sa? M bon. Ok, action. Youri, sa k pase w? Kòman w ap aji konsa? Kòman w vin ye jounen jodi? Hein? Kijan m aji cheri? Pa ton sa cheri. Ou ke byen pou ou pa ka desann anba konsa cheri. Franchman, mwen men chak lè w fè m rekòmanse m. Non, ou pa nan ton an vre. Se akoz de Jeff m te antre misye anndan kay la. Oh, sa w di m la? Wi. Konpletan wi. Wi. Oh. M rele Komado, se konpletan mwen yo voye ban mwen. Sa w di m la? Konpletan ap fly tou wè. Se pa fly l ap fly. Mwen wè m gen retire bagay la sou mwen. Or, li di m konsa, m pa benyen, si m pa la bwose djòl mwen. Konpletan di w pa benyen? Wi. Kòman w fè konnen w pa benyen tout bon? Non, paske m te rete nan pye lakay mwen. Bon bagay, w ap byen lage, piga lè yo kòmanse w ap voye kaka. W ap byen lage la. Kounye a la, misye rele G-Fat. Ok. Moleno Ayi. Yeah. Ou menm tou di moun yo gen nouvo non. Achobè. Sure! Se, non an sanble yon non granmoun. Li tou kole sou ou wi. Oh, ese, ben ti krem ye. Ok. E, Pa touch? Ok, nou pap voye l twò blanch non, n ap voye l e kòman yo di sa? N ap fè l sonm. Ok. Fò ti desann nan limyè a tou. Brother, yo, e la n ap pran misye wi menn. Ok. Poko desann non, talè. Se pa nèg yo plase m. Kanpe. Yeah, Adoube, Adoube. Vin non maestro. Mwen kanpe nan mitan. Bon. Bon, ou konnen pa chanje nèg sa. M konnen. Non, tou vin pran nan pozisyon an la konsa. Sa a manyèl fokis wi. Manyèl, li manyèl, li manyèl fokis wi. Jeza, vin pran misye la, vin pran misye la. Vin la Jeza, e la misye ap pran nou, e la misye ap kanpe. Epi m ap kanpe nan plas ou wè Jeff ye a. E onb sa k dèyè a pa yon pwoblèm? Fon ti. Retire. Mwen kwè sa misye gen dèyè l la la wi. Ok, on va ti kanpe la. Onb la pa Nou gen de chwa pou nou limyè. Swa misye avanse plis isi oubyen nou repozisyone limyè a. Oubyen nou avanse limyè a. Toutotan ou prè bagay la, limyè a l ap twòp, l ap bare. Lè pa jakay. Men kòman se si m ta kanpe m fè konvèsasyon la misye? Gade pou mwen. La. Ok. Si misye kanpe la. Anvan. Non, li bon, li bon la. Hein? La bon la? Sa fò jwenn onb la. Ok. La, la san onb. Kounya, si m kanpe la. Hein? Li bon la. Pa gen onb. Sa pa pwoblèm. Ok. Wè, misye, ok. Yes, sa bon kamera la. Wi, lè w ye wi, w ap monte desann la. Bagay sa yo. Bon, yo baz, ou tou gen misye. Ou gen misye tou. Brother, ban m di w, lè m parèt ou konnen w ap fè ti avanse, ou konprann sa m vle di w la, ou fè avanse. Ok. Pale fò wi. Mikwo. M pa konn pou mikwo a non. Mikwo. Lele al pran mikwo nou. Prè? Prè? Ale fò wi baz. Ok, m rèd wi. M ok tou wi. Mikwo. Standby. Mikwo. Action! Se Jeff ki mete m nan sa la menm. Koupe, koupe, koupe. Baz, ou pa rèd menm. Fè ti kò nèt, nèt. Mwen ta, mwen ta. Koupe? M pa bezwen koupe. Mwen ta. Ok. M ap koupe nan montaj. Menm si se pa yo pale nan. Yes. Plase m. Non, se pa plase, se mache, se m pral mache menm. Mache, mache. Se plenyen, se m pral plenyen menm. Ale. Action! Se Jeff ki mete m nan sa menm. Tout sa se bò peyi nan fè a menm, se Jeff ki mete m nan sa. Lè Jeff vini, se mwen pale Jeff pou li menm. Se bò peyi nan fè tout la menm, li voye bagay sou mwen. Lè Jeff vini. Wo talè, li pa bon. Ban m plis pa twò bay fas ou la. Plis ban m vizaj ou la. Epi non sèlman sa tou ou pèdi nan sa w ap di an tou menm. Ou pa jwe byen tou menm. Ban m vizaj ou. Sa e bagay la mwen, e konsa menm. Pa bay vizaj ou sou bò isi, plis fokis. Mwen, ou gen 2 kamera sou ou. Lè w ap bay vizaj ou, konsa la, e de mouvman ou fè. On mouvman konsa, on mouvman konsa. Ou gen kontwòl sa, ou gen kontwòl sa. Ou kanpe la, ou di, ou wè, pa gen pwoblèm. Ok, ok. E Jeff m ap tann. Jeff m ap tann. Nou twò deside. Jeff m ap tann. E Jeff m ap tann pou n pase. E kòmsi ou ka konnen ou pral grate. Tout derespektan sa kòk letan fè ansanm avè m nan. E Jeff ki koz paske m te di Jeff konsa misye pap antre lakay mwen, misye ap di yo m pap benyen, m pap bwose bouch mwen, kisak fè w ka di sa? Se paske w te vin lakay mwen la, se paske m te ba w a dòmi, paske si se mwen misye tap ret nan lari a. Misye engra anpil, li tèlman engra, gade Jeff ba l kote pou l rete, l ap fè engra a Jeff. Konprann? M ap tann Jeff vin la, m pral rele blan, m ap fè blan mete l deyò nan kay la. Misye frekan. Èske w byen konnen? Ou tande m? Tande sa Jeff di yo? Ou tande m? Mesye kontwole misye pou mwen pa. Mèt kanpe la baz. Nan balon sa la. Ok. Talè m ap fokis. Standby. E aksyon! Se sa kòk t ap fè a menm, se Jeff ki fè sa menm. Se Jeff, se ki mete l, se ki mete l nan bagay sa ye la, se Jeff ki fè sa menm. Se Jeff menm. Se kòm rele blan. Mwen ou pa bon non men. Ou pa bon menm. Mwen ou pa bon menm. Boy, ou manke frap jodi a la menm. Ban m di w, olye w bay vizaj ou nan pòt la pi. Ay di, menm ke w ap fè sa ou manke w pa serye. Prefere misye pa bouje men, li kwaze pye l yon kote li fè sa l ap fè a menm. Yeah, ou manke w pa serye. Ann al fon dènye tès. Men. Misye ka bouje l ap tann mwen m ta goumen. Ban m vizaj ou la pito. Bay vizaj ou la men pa gad kamera. Pa gad kamera plis fokis. Gade, gade, ou fok ou jwe la ou gade. Gade la, mwen gade la jan Jeff di an men. Bon, misye ap fè bagay la lè kamera pa sou li, li pou kamera sou li la. Ou te di sa talè a. Ok, ann al. M prè. Aksyon! Ok men, se frekan sa, se kòk letan fè a men, se Jeff se ki mete m nan sa menm. Lè Jeff vini menm, se m ap pale Jeff. Se fò m rele blan, se pou blan, se mete, se misye deyò andan kay, andan kay la menm. Se m ap tann, se m ap tann Jeff vini, se m ap pale Jeff pou li menm. Li pa bon. Li pa bon mwen. Ey, genlè mwen yon nouvo moun wi, mwen pa wè mwen jodi a non. Wi men nou ka bay vizaj nou sou pa mwen bezwen gade. Fòk gon kamera sa sou nou pa. Pandan konsa nap pale, pandan konsa nap pale, JSA ap konsa. Lap sou mwen. Mwen menm map la map pran nou 2 a konsa. Yeah, ou ka pran nou 2 a la. Èske w konprann? Ou ka pran nou 2. Nan ki pwen wap antre lè misye rete? Non, mwen map dèyè a, map gade gen kontwòl tout mouvman kap fèt epi map antre. Bon bagay. Ou konprann? JSA, ou menm, e, ou mèt tou mete w, ou tou sou mòy. Vini m vini wap tou chache m. Ok, bon bagay wi. Se danje limyè a. M wè men w met limyè a la menm. Non, non, nou pa met limyè a la. Limyè a la, e ou kap plase limyè a. La sa ou gen la chòbèk tou. Non an ret pou ou, ou pa bezwen pè. Ou pa ka pataje. Non, se pa pataje. Alèz. Ah, maestro. Fon ti kanpe. Pou yo fè stabilizatè a sou ou. Achòbè, n ap frape rèd rèd. Ke, ke, ke. Tou di moun yo sa e nouvo non ou genyen. Ke lo ke moleno. Ke lo ke. Plase m non mesye. Fò ti kanpe la baz. Se pa se non, rasta. Vin kanpe nan mitan. Hein? Wi. E la misye ap kanpe Jeff. Wi. Non, non, sa m ap fè, se mache, se mache. Se tout la Se mache m ap mache jiske tankou son moun. Se pral plenyen, ou konprann? Se m ap fè tounen, tounen, tounen. Ou konprann? Fò ti avanse mwen. Sou mwen. Fè kòmsi w ap mache vin sou mwen mwen. Ale. Sa di mwen imaj mwen gen noze. Son manyè fò m mete l sou sou sinema. Frè m, toutan. N ap trayi afè pa m. Nou pa gen kola. Ou konnen nèg yo, kamera sou nou nan tout kwen. Kounye a piblik la pase nan mouda m plen kè m kontan wi. Bagay sa ou kwè deja. Sa w di sou kontwole e izo a ansanm avèk lapèti a ou wè se kòrèk. Mesye, m bezwen bagay m ka siye. M bezwen bagay m ka sere sa. Moy, vin pale w. Bagay bagay la, m konnen bon bòs, Salomon bòs li toujou bagay. Clifford, Clifford, vin gad sa m bezwen. Clifford, vin gad sa m bezwen. Clifford, vin gad sa m bezwen, Clifford. Se pa sa abit Clifford. Clifford, vin gad sa m bezwen an. Clifford di, Clifford, si w yon ti bagay anlè a Jeff, epi l al pou bay wa Clifford, kote l? Vin gad sa m bezwen. Se sa, depi se sou gen bagay anlè, ale non. Kameramann ap pran tap nan mouda yo. Kameramann pa pran tap. Kameramann pa pran tap. Menm nèg k ap filme m nan pran tap. Rasta? Eh, e pa Rasta. Lòt ti patnè gwoup antre la. Clifford? Clifford. Clifford vin filme. Avèk mikwo a. Mesye, bay filme sa pa avantaj mwen non mesye. Bay filme sa pa avantaj mwen non. Nèg yo la? Paske gon bagay m ta pral fè la menm kounya m sonje kamera sou mwen. Oh, bay filme sa di a monchè. Menm lè konsa. Oh, Australia. Li di konsa, li di konsa, oh, mal di, mèt kay konsa, li pa vle peye kay, se Jeff, se la, se Jeff ap dòmi. Wè, pandan w ap di sa tou, frè m, mwen, kòk letan gon frekan nan kò l, n achte yon kokoye, li achte yon kokoye tou, li vide dlo kokoye a atè a, li bay fann kokoye a pou li, li voye pye koko, li voye l devan ti blan. Wè, m pa di misye anyen, paske ou, e poze m poze, poze m poze, ou wè sa k te rive misye a, misye gen pou gon bagay ki pi mal rive l toujou. Dayè misye pa gen kontak pase misye. Ban m di w, menm sa m voye chache nan kòlmado a, li pran l, li voye l sou mwen. Li voye l sou ou? Wi. Ou pa rele nan kòlmado, epi w al nan kòlmado a pou di sa. Yo ta revoke l kounya pou mwen, kisa l ap fè? Se tout bagay sa l ap fè, si m pa rele l nan kòlmado a. Akòz de ou menm wi. Non, oh, monchè, bon, akòz de ou menm wi. Bon. Misye te gentan pa t ap travay nan Colmado ankò, dayè l pa konn anyen nan espanyòl, e mwen menm ki toujou pale pou li. Dayè m pa benyen misye pou zanmi ankò menm non. M pa benyen misye pou zanmi non. Lè m t ap mete l deyò, se ou menm ki te pran pitye pou li. Non, non, pa. Ban m di w, bagay sa yo, e bagay ki pase yo ye. Nou pa pral gade sou nèg la, nou pa pral gad sa l fè. Men m di w, mwen menm avè misye, nou fini. M fini ansanm avè misye. Dayè, fò w rele blan. Fò w rele blan paske misye touche, misye gen kòb nan men l, misye ban m kòb telefòn nan. Ah, li ba ou l. Ah, sa vle di, sa vle di, l ap ba ou, si l ap ba ou kòb telefòn, li pa ka peye kay. Bon, m pa konn, mwen m byen di w, m pa konn si misye peye kay li. Li pa ka peye kay. Mwen menm, misye ban m kòb telefòn mwen, m pa nan pale ansanm avè misye. Ban m di w, ban m di w, lè kay la pa ka peye, se mwen blan misye mete sou wi. Non, men kounye a ou menm rele blan, rele blan, ou konprann sa m vle di w la? Rele blan. Epi di blan misye gen kòb nan menl pa gen kòb la nan men misye. Misye ap fon bann enteresan fè foulay pran pòz lap pale avè fi an fon bann la misye menm frape misye frape m anndan kòlmado a. Se map di blan yo peyel li nan kòlmado a li se poul rive sou siksè sou kòk. Wi jere sa monchè. Di misye di blan misye touche mwen m pa pral fè nèg pranm. Mesye. Vin pranm la. Fò jere mouvman yo byen. Mouvman yo jan yo fèt la. Non, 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 misye ap pran, ou pa wè misye ap pran, misye ap pran. Non, w ap pa, ou mèt ale, ou mèt ale. E lè w tande frape, ale nèt, ale nèt. Espera! Frape fò tande. Jodi a, mwen sèvi sèvi. Mwen sèvi verite. E, fon ti silans silvouplè. Fon ti silans. Bon, ou prè? Aksyon! Mwen alèz kanmenm. Bonswa, m alèz. Talè! La? La, Jeff. Bon la, mikwo a, mikwo a, ou ta fè yon ti mete la, m pa tèlman bezwen mikwo a non. Fè yon ti bagay mikwo a. Li record wi. Nòmal, ou petèt fè yon sèl tan. Ou pa twò bezwen mikwo a pou pale? Li record wi, pa pwoblèm. Baz, poko met mikwo a, poko met mikwo a. Bon, ale, brother, yon sèl mouvman. Ou pran mòy k ap desann la, ou tou vire ansanm avè mòy, li pral ouvri pòt la la, mòy ap bay ale la. Gade non! Ou tou gen figi mòy, misye li menm ap fè yon jan pou l pran ekstrè a. Ok. M pa kwè l ap gen figi mòy. W ap gen figi mòy. Yo, yo, w ap gen figi ekstrè a, misye ap gen figi mòy. Ey, gade, se te mouvman sa la? Wi, menm bagay la, 3 2 1. Se tout sa non, ale. Se pa tou record menm. Ou gen record wi menm. Hein? Ou gen fè sa. Ah, ok, plis espas. Aksyon! Aksyon! Kòman w ye? Wi la wi. Ouvè l, li pa bon ouvè. M panse l t ap monte, m panse l t ap ouvè pòt la pou l antre. Non, se l t ap vin antre, ou konprann? Antre, ou konprann? A di depi lè w gen manzè. Wi, sa twòp. Se non, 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 a zewo. Epi bòl la twòp. Bro, ou ka mache a misye byen kote w ye a? Non, fon ti bag la pou li vire. Sèlman misye fon ti bagay. N ale. Ou prè? Aksyon! Oh, kòman w ye? Byen wi. Kòman w ye? Ah, ok. Ou pa bon non? La, la, la. Vizaj ou m pa ka pran. Vizaj li parèt tou piti. Ah, fò l fè, se pou l se plis avanse sou mwen a wi. Pou sa pa tou fè l antre ouvè pòt la kanpe la avè l, sou mach la. La, la. Oh, se zanmi Jeff la rantre non. Ok. Wi. Kanpe la, fè pòt la, kanpe la. An pran la ankò. Non, non, se sa jwe anpil men. Ou konn sa m vle lò la, pou nou fè l pi senp. Misye li vini, epi li tou fè rantre, w ap tou rete w pran pozisyon. W ap pran toulède, epi misye ap chwazi pou moun. Ok. Fi yo parèt. Silans! Silans! Aksyon! Ebyen kote m te kanpe a ki te bon wi baz. Paske lè m kanpe la, misye pa kanpe la, misye pa kanpe la. Se ou ki. Non monchè, pa moun ki kanpe monchè. Se ou menm, se ou menm, se ou menm. E la m di, gade, gade. Se la m di mouvman an fèt twòp pou chache, men chache demwazèl la. Nou prè? Aksyon! Byen wi. Anfòm? Anfòm. Ou te rive Jeff? Wi, Jeff mwen chache. Ah ok. Byen pase. Chita. Mèsi. Vin. M ale pou ou anlè a. Ok, mèsi. Sa w fè la menm? E pa nan mach la pou monte, kote w fè la? Bon, gen kamera k ap gade. Bon, se anlè w al mete, nan la di koupe. Ou vini? Kamera misye a sou ou, vle sou monte. Paske anlè a la pou m ap monte. Hein, e sa l fè? E se nèg la l renmen, e timoun piti a l renmen. E G-Fax. G-Fax. E Ninho l renmen. Li pa renmen. Se black wi li renmen. Se pa fanm blan non. Sa rele G-Fax tande. Tityo. Sa rele lile, kenbe mikwo. Ou bon? Yeah, bon.